Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bonswa. Eh! Misye pral kraze peyi a. Bonswa. Non pa m se Youngson, ou ka al ban m goute w silvouplè? Bagay la pral grav wi. Kòman m al ba w goute m nan? E, m bezwen koze ansanm avè w, al ban m goute w epi tounen aprè pou m koze ansanm avè w. Tèt ou pa dwat ti gason, ou pa menm rekonèt mwen ou annik di m bon al goute m konsa, si w pa menm rekonèt mwen. So, m bezwen koze ansanm avè w, avan m koze ansanm avè w, ou pral ban m goute w, kounya si m wè w dous ou pa flòtòp flòtòp, kounya la mwen m pral koze avè w. Tèt ou pa dwat? Kòman sa? Kounya la, lè m fin koze ansanm avè w, kounya la m wè w dous, kounya la mwen menm m pral koze avè w, menm si w fè stil sou mwen, kounya la m ap pran san m pran tan m koze ansanm avè w, m pran pasyans, paske m gentan konnen sa m pral jwenn. An san ke m poko goute w, e m poko wè si w dous a si w pa dous, si w pa flòtòp flòtòp, epi m pral mete tout jènjan m deyò koze avè w, epi lè m fin koze pou m wè w pa dous, epi tou kounya la pou m al pèdi tout enèji m yo. Ebyen machè, ou mèt rete monchè, vouzan pou ou, ou mèt rete. Vini non. Ou pral ban m goute w? Pa fè menm jan avè m tande, epi tou lè n fin gen madanm nou nan kay n al di l pa dous. Bonswa. Bonswa. Non pa m se DS le comédien. Ou ka al ban m goute w silvouplè? Oh! Kote w konnen m mesye? Ah, baby ou pa bezwen etone. Ou se yon demwazèl m ap swiv trè lontan nan zòn nan la. Ou vrèman bèl. M ta renmen kotize w. Men avan m kotize w, m vle konn si w dous, si w pa fòtòp fòtòp. Sa vle di se poutèt sa m di w pou al ban m goute w. Koman w konnen m? Kòman w fè m jèn gason isit katye a sou m konsa? M pa bezwen konnen w non cheri. Se nan avantaj mwen m ye wi. M pa vle pou lè m fin koze ansanm avè w, kounye a la pou m al nan relasyon ansanm avè w pou m wè w pa dous ou flòtòp flòtòp. Kounye a la sa yon tan m te pèdi. Men kòm m poko renmen ansanm avè w, m ap mande w pou m al goute w. Kounye a lè m fin goute w si m wè w dous, kounye a la m ap ka pèdi tan m pou m koze ansanm avè w. Men kounye a si m al goute w la, kounye a la m wè w pa dous, kounye a ki sans bagay sa pral genyen? Sa w frekan isi a konsa? Ah cheri pa frekan e si w vle wi. Vouzan machè, m di w bon pou bon m al goute w. Ey, di m ba l. Sa w di m cheri, ou dakò? Ou pral ban m goute w la? Ann ale. Nou pral nan otèl oubyen ou gen chanm ou? Non, m gen chanm pa m, ann ale. Ah, ok cheri. Ebyen sa pou te fè a. Kounye a la si w dous, m ap ka rete ansanm avè w, m fè w viv ansanm avè w, men kounye a si w pa dous la menm menm menm. Si w pa dous la, m pa ka. Oh, anndan kay ou bèl wi cheri. Ou mèt alèz kò w cheri, mwen mèt alèz kò w, ou mèt kouche. Ah, ok. Ebyen ok, m kouche m ap tann ou wi. Dezabiye rapid wi bebe. Dakò cheri, m ap vini. Ebyen ok. Ou deyò nan kay la.